E n ap di yo konpliman paske yo te swiv moun ki te gen lidèchip bann nan lanmè yo a jiskaske yo rive an byen. Sa m gen sou mwen, Antwàn gen sou li a, se pa nou tout ki genyen l. Se pa pè nou pè afwontman, men n ap mennen yon konba pou ke lè gen afwontman an, pou se pa nou menm k atake moun, men se yo k atake nou anvan. Nou pa la pou nou fè pwovokasyon a pèsòn, men sèlman nou konnen tout nèg k ap pran pou Ariel, k ap tiye moun pou Ariel, yon jou jijman gen pou l fèt, menm jan yo t ap fè jijman Kastra. Nou pa bezwen pè. Tout polisye k ap tire sou pèp, yo gen pou yo jije yo tankou jan yo te jije Kastra. Pa pè, pa krent. Nou sòti jodi a e demen si Dye vle n ap nan lari a pi rèd. Jiskaske Ariel Henry ale, jiskaske madan Ariel ki gen bouda santi a mande pou Ariel kite pouvwa. Nou prale kontinye batay la, ofiramezi n ap avanse, w ap wè ke n ap rive nan yon faz bagay yo ka chanje e lè sa a ou p ap bezwen nan lari a, sa k pou fèt la ap fèt. E nou di mèsi ak laprès ki se katriyèm pouvwa a ki te vin ede nou anba chèf gang Ariel Henry k ap souse san pèp la. Nou di mèsi a popilasyon an ki te reponn an grand nonb pou l te ka pile lari a jodi lendi 3 oktòb 2022 a. Nou di mèsi ankò yn fwa a tout espri ki te akonpanye nou nan batay la. Batay jounen jodi a se yon batay ki fèt jodi a pou l kanpe. Nou sou beton an jodi lendi 3 oktòb 2022 a jiskaske Ariel lèse peyi a. Ariel se yon djòb l ap fè pou kominote entènasyonal la espesyalman e presizeman Lèzetazini. E nou menm nou pa t vote Ariel, nou di Ayiti pa poubèl, yo pa ka vin pran fatra sa a pou yo mete nan figi nou. Fòk blan an entènasyonal la, Lèzetazini, pou l vin pran fatra l la pou l al avè li. E nou voye yon mesaj klè bay lapolis la, kite pèp la manifeste, paske lè pèp la ap manifeste se pou ou l bon, paske ou soti andedan zantray pèp la. Lè w ap travay ou antre ladan l a 25, 26 an, lè w gen 60 an, 70 an, se bò legliz la ou chita w al mande. Se sa k pouse nou an kòlè, ki fè nou pran lari a tou, movèz gouvènemans ki pèmèt nou pran lari a la, ki pou nou di Ariel bay peyi a. Polisye yo, lè bagay la vin bon, se pou nou l ap bon. Paske si nou t ap touche 10 goud, lè kawòt la kwit, nou pral touche 25 goud. Lè sa a, n ap gen kote pou nou dòmi. Lè w gade yon bandi, li posede 1 milyon, 2 milyon goud sou akawont li, ou menm polisye a, ou pa posede 50 mil goud sou akawont ou. Lè w gen lafyèv, se yon moun pou tcheke. Non. E tandike w ap pwoteje, w ap sèvi popilasyon an. Se nan sans sa a, nou pran lari a pou nou di popilasyon an toujou akonpanye nou jiskaske nou derasinen chalatan bò katredal sa a ki rele Ariel Henry a. N ap tèmine pou nou di tout moun, batay sa k ap fèt la la, l ap fèt pou ke lavi chè a desann. E n ap rive kote n ap mande 5 goud egal a 1 dola. Paske lè 5 goud egal a 1 dola, lè sa n ap ka achte galon gaz la 40 goud. Lè sa n ap ka achte mamit diri a 30 goud. N ap ka achte bidon lwil la 30 goud. Se pou sa n ap goumen. Depi dola a desann, retire dola nan komès la, se sa k fè do, se sa k fè goud la ap pèdi valè l. Retire dola nan komès la. Pa okipe pyès kapitalis k ap fè nou konprann ke se laposke nou pa pwodui ki fè dola ap monte. Nan manti yo ye! E m sèmante 77 fwa 7 fwa, se manti y ap fè! Ki sa k fè richès? Se pa pwodiksyon an. Sa k fè richès la, se benefis la. Èske gaz la pa vann? Wi. Èske diri a pa ki yo enpòte a pa vann? Wi. Enben, depi sa yo vann gen benefis, gen richès. Depi gen richès, dola a pa gen dwa monte. N ap goumen pou dola a tou rive a 5 goud. N ap goumen pou sa. Kanpe avèk nou, paske li lè li tan, lè manman m te fèt, m te konn ap achte gode diri 60 kòb. Depi Jean Claude ale a, dola antre nan komès la, yo antre nan afè vann dola a, ki fè jodi a lavi a vin chè konsa. Se pa pwodiksyon, se komès yo fè a dola. Ede m goumen pou ou menm tou ka sot nan sa w ye a. M gentan gen 58 an. M pa konn konbyen m gentan ankò, men ou menm ou jèn. Ede m fè batay la pou ke sa ou pral benefisye a, m ap gentan mouri, ou menm w ap benefisye l. Ale an pè, demen n ap tann ou menm lè a. Mèsi. E Polis Nasyonal Dayiti a, nou lanse yon mesaj pou ou. Nou mande pou fè dezobeyisans sivil, depoze zam yo lakay nou pou sekirize tèt nou, vin jwenn pèp la k ap batay pou nou an, pou demen se nou ka gen lavi miyò.